Mesye, nou menm ki gason, avè nou m vin pale jodi a. Ou wè maladi k rele sik la? Maladi sik sa a toujou bat pou pa janm antre ladan l. Si w pa genyen l, fè efò pou pa janm gen maladi k rele sik la. Se yon maladi kraze grenn li ye, mesye. Wè. Se yon maladi kraze grenn maladi sa ye. Toujou bat pou pa janm, si w pa gen sik, fè efò, fè efò mesye. Fè efò pou nou pa janm antre ladan l. Pran prekosyon, pran prekosyon pou nou pa fè sik. Pran prekosyon pou nou pa fè sik mesye, sitou nou menm. Se yon maladi kraze grenn, maladi sa ye, gon medikaman ki rele metfòmin. Depi w kòmanse antre nan bagay sa, se plonje w ap plonje, se plonje w ap plonje. Se yon viktim k ap pale avè nou an. M vin di nou, fè atansyon a maladi sik. Si w pa ko fè l, ou jenn gason, pran tout prekosyon pou w pa janm antre ladan l. Maladi sa a kraze fwaye. Maladi sa a fè fanm tchipe gason. Maladi sa a, ou wè rele sik la. Li fè moun pèdi respè yo lè w se gason. Gon medikaman la, yon bagay yo rele militon, tout moun ap fè. Menm si w pa fè sik, fè militon an mesye. Pa antre nan maladi sa a, tande k rele sik la mesye. Pa antre paske w pap ka soti. Se yon maladi kraze grenn li ye. Que sert-il à un homme? Que sert-il à un homme d'avoir ses deux yeux s'il perd sa bande?